Pèp ayisyen, jan m te anonse l, nou fenk rive nan peyi Larisi, kote nou pase plizyè peyi avan n rive la. E nou desann nan ayewopò modèn ki batize Vnukovo. Sa se enpòtan pou n di tout moun, travay n ap fè an, se pa yon travay an kachèt. E sa k fè fò n enfòme gran piblik lan sa n ap fè yo. Nou kwè pou wòl peyi Larisi te jwe nan aprè endepandans nou. Nou sonje, dapre sa listwa di, peyi Larisi se youn pami premye peyi yo ki te rekonèt endepandans nou apati de 1812. Jodi an, nou gen enterè konekte oubyen kole Ayiti avèk peyi Larisi. M kwè gen de bagay ki make nou, gen de bagay ki make Ayiti avèk peyi Dayiti, menm lè nou gen yon distans jewografik. Men fò nou konnen, mak fabrik peyi Dayiti avèk peyi Larisi prèske menm. Nou sibi menm sò. Nou te pran 40 lane apre endepandans nou anba anbago. Peyi Larisi li menm tou ap viktim anba anbago. Jodi an, li nòmal pou nou rekonekte avèk peyi Dayiti. Nou menm ki se Ayisyen, peyi Dayiti se pou nou, fò n konekte peyi Dayiti avèk peyi Larisi. Nan sans sa a, m kwè l te enpòtan pou n fè yon rapèl pou tout moun, pou yo konnen demach nou yo, se pa pou nwi, pou nou nwi vwazen nou. Ke vwazen ki pre, ke vwazen ki lwen. Demach nou yo, kisa l ye egzakteman? Se yon pèp, se yon peyi nou wè k ap disparèt, yo vle efase peyi Dayiti, nou menm kòm dirijan, nou pa ka la pou n kite sa fèt. Nan sans sa a, fò n travay dekonsè avèk lòt pèp, lòt peyi. Se pa pou nou nwi vwazen nou kòm sot di nou, men pou kisa? Se lame nou bezwen ki pou kontwole teritwa peyi an, kontwole kot peyi an, kontwole syèl peyi an wi. Kisa n bezwen? Se yon polis pwofesyonèl pou bay pèp ayisyen an sekirite wi. Kisa n bezwen? Se elektrisite nou bezwen. Se wout, se inivèsite, se pon, se pò nou bezwen. Se pwodiksyon nasyonal nou bezwen. Kisa n bezwen? Se teknoloji pou jenn yo antre nan kesyon lasyans. Se sa n bezwen. Nou pa kole Ayiti avèk lòt pèp, lòt peyi pou nou nwi vwazen nou. Non, lwen de la. E nou kwè yon monn jodi an k ap vire, yo menm ap pale de yon monn miltipolè, m pa kwè nou ka rete nan ke kamyonèt la. E sa k fè nou fè yon apèl ba sitwayen nou yo, ke sa ki anndan, ke sa ki deyò, se pou yo konnen Ayiti se pou yo, nou pa ka kite yo efase Ayiti. Fanm tankou gason, mete men, mete kouraj nou pou n defann peyi an san n pa nwi lòt moun. E se moman an menm ki mande sa, se moman an menm ki rive pou nou travay de konsè avèk lòt pèp, avèk lòt peyi. M kwè nou vin nan yon epòk, jan m di nou an, nan moman nyèj ap tonbe, men sa pa anpeche nou pral kite ayewopò lan, nou pral pran wout pou n al desann nan otèl kote yo prepare pou nou an, e pou n kontinye fè travay nou pandan nou isi a, nou pral pase 4 oubyen 5 jou, e non sèlman n ap Moskou, men gen de lòt vil ankò ke nou gen pou nou vizite, kote nou gen tou pou n al pale avèk yon seri de jèn. M kwè li enpòtan pou n te fè vizit la isi a nan moman sa a. Kidonk pèp ayisyen, kenbe la pa lage, nou p ap kanpe nan wout, jan nou toujou di l, nou prale jiskobou, kèlkanswa pwoblèm, kèlkanswa difikilte ki genyen. E m toujou di tout moun, nou pa gen dwa kanpe nan moman difisil sa a, se lè sa menm pou n montre ki moun nou ye, paske Ayiti se pou nou pèp ayisyen. Mèsi anpil.